Yo, men, tripotay, bagay la fè mal, tripotay. Depi ou pa gen figi, ou pa pran tripotay. Ah, mèsi, mèsi tripotay. Sèl, you give me love, my nigga. M felisite w all the time, tripotay. M konnen depi kilè ou kòmanse nan game nan. You understand? M konnen tout istwa w. But, chak jou ou leve se yon risk li ye. Chak jou w ap pote enfòmasyon pou nou menm ki pa bò kote w la se yon risk li ye. You understand? Ki asirans nou gen pou ou nan mouvman rap kreyòl la, nan mouvman hip hop ayisyen an, nan HMI nan? Ki sa ki ap fèt pou ou? Sa vle, ou prezante mouvman an. You understand? Sa vle moun ka bay, si yon bagay, Bondye, m konnen Bondye ap beni w, l ap toujou pwoteje w. Si yon bagay ta rive, moun k ap santi plis, ya moun ap kriye, but moun k ap santi plis se mwen menm, Robinson, avèk pitit ou. On the real shit with you, dog. M ap pale reyalite jodi a, dog. You feel what I'm saying? Kon nou bezwen kreye, m pa nou bezwen kreye. An nou kreye. An nou, let's start something now. Ok, ok, kiyès nou gen Ayiti? You got Tripotay in Haiti. You got Tripotay in Haiti. Tripotay ka kòmanse. Tout nèg ki lòt bò a ka chita fè yon reyinyon, yo di se rapè yo ye. Malgre yo gen rap, m kwè yo gen foli ameriken. Menm lè w te fèt lòt bò w ap pale nan kreyòl. Ayisyen w ye, nigga. You understand? An nou met tèt nou ansanm. Frè, m di w yon bagay. Ou wè m di w m pa swiv anyen ki gen rapò avèk bagay sa yo. That's some fake shit. That's some fake shit. Kijan w ka fin desann, you understand? Peyi pa w la. How you gonna do that? Ki hype sa ye? Kote w konnen jèn nan Ayiti se sakrifis yo fè pou yo jwenn yon dola pou al nan studio? How you gonna do that? Kote pa gen travay nan Ayiti, èske w konnen kote jèn sa yo jwenn lajan pou y al nan studio epi w vle fè beef avèk yo? How you don't make no sense. Ou nan Miami, ou fasil pou w just leve nan maten di w ap al chache yon job. E sa si yon nèg rele m la, yo di konsa, Zo, m ta renmen vwa w, w ap peye m. W ap peye m. Ou pa fè mouvman, you gonna pay me. You understand? Oh! Sa vle di sa, Tripotay. Si yon nèg di w sa, sa se yon gwo ipokrit li ye. Si yon nèg di w sa, nèg sa pa kyè de reyalite mouvman ki genyen an Ayiti. Èske gen travay an Ayiti? Hein? Sa vle di sa se yon nèg ki egoyis anpil, frè. You understand? Jan nou konn di Miami, that's a real fuck nigga shit. Padon pou figi tout MC m yo ki la, man. You understand? Sa se nèg ki, man. No, man. Love se lè nou te kòmanse nan game nan kote pa t gen moun ki te care, pa t gen fanm ki nan mouvman, pa t gen moun ki te konnen si rap kreyòl te egziste. Sèl nou menm ki te konnen, te gen mouvman la. Kounye a, nan tan sa kote nèg ap fè lajan, yo rive Miami, y ap al achte gwo boutèy, you understand what I'm saying? Pa gen mouvman, frè. Tout bagay se fake shit. You wanna be real? Respekte kote mouvman an soti. Respekte moun ki travay pou li, ki la toujou. An nou chita ansanm pou nou di konsa, men sa n ap kreye. Ok? An nou mete, let's organize something. Tripotay, ou Ayiti, se ou. You understand? Si yon bagay ale mal, se sou Tripotay l ap ye. Epi kisa l ap ye? Yep. Achiv MC. Epi nou gen yon lajan ki la, ki disponib. Lajan an se pa pou moun vin di, bon, m gentan konnen depi yo tande lajan, je yo gentan ouvè kon ougan ki wè kòb. Non. Lajan an la pou specific reason. You understand? Lè G-Bobby te tonbe, kisa k te fè l mouri? Lè l te malad la, on ponp. Manman G-Bobby, manman Roody, hein? Sa k te gwo pwoblèm pou Roody? Lè li pa, you understand? Lajan. Sa fè pa t gen okenn kote li ka ale nan moman an. You understand? You understand what I'm saying? Paske si nou gon mouvman, you understand, tout nèg la, nou gon nèg atèt, pa gon nèg ki ka vin mande tripotay anyen. But nou gen tout bagay ki, kòmsi, how can I say that, nou gen tout enfòmasyon MC yo, nou gen tout bagay nèt. You understand? Nou gon achiv pou nèg k ap mennen yo. M ap pale ansyen yo. Nou gen achiv pou underground. Yep. You see? Fòk nou mete, nou gon moun ki ka mete achiv yo. Tripotay gen computer, oubyen ou ka jere sa kote ou ye a. You understand? Nou ka kreye app pou jèn yo an Ayiti. Yo ka, yo, ba yo senp. M pa renmen pou m ap bay ide. Sa fè mwen m chita avèk ansyen m yo, epi nou pale. Paske gen anpil daso deyò a. Tout se animatè kounye a. Fuck ass, daso ass niggas. You understand? M vle chita avèk nèg ki ede m. Tripotay, listen, sa se bagay nou veki deja, tripotay. Se love ki nan ou konnen nèg la ta bay chanje. Ou konnen se itilize ou ta bay itilize w. Alright? Sonje yon nèg te di m sa, li di. Gen nèg ki gentan pa vle admèt sa paske ou se Robenson, ou sot nan katye popilè, e yo pap ba w respè sa. Men petèt nèg yo ka bay yon lòt nèg respè a, men ou menm ou soti de A a Z. Menm jan tou m toujou ap di tripotay, yon nèg ki soti de A a Z, jodi a lè w di tripotay yo dje, e tout moun konn sa l vle di. E de menm tou, m panse yon nèg tankou m tou, e mwen soti de A a Z, e malgre pakou e mwen fè swa inivèsite, se pa yo k fè peyi a konnen m, ni aletranje konnen m, men se mizik sa, sa w wè k rele rap la, ou wè gen anpil nèg jodi a k ap banalize, se travay ou menm, travay Zonèz, travay Misyonè, travay Doc G, travay anpil lòt ansyen, Abolasenn, e anpil nèg ki t ap travay, se travay nèg sa yo ki fè ke mwen menm m te antre tèt mwen nan direksyon sa ki vin fè peyi a konnen m kòm yon jèn atis ki itilize mikwo l la pou m te chwazi e pou toujou ap fè yon konba e yon batay altènativ nan modèl mizik m ap chante yo. M panse se yon plezi, m panse tematik nou abòde la, m panse se yon gwo bagay e m panse moun k ap pale la yo, ki jan m te ka di, yo gen plas yo pou yo pale de sa paske se son de viktim, se son de eksperimante e yo konnen de sa y ap pale a. Mwen, m panse ke jodi a la, e kòm moun ki soti menm kote avè nou nan katye popilè yo ki viv de seri de bagay, men m panse ke ame jodi a la sa k ap pase la se pa yon senp bagay, men se te prevwa, se te, tankou m te ka di, se te previ pa rapò avèk ansanm de kri dalam. E m panse ou menm Robenson, menm lè w pa t ap fè yon emisyon politik, menm lè men ou t ap fè yon travay sosyal, paske w t ap oryante de seri de jèn, travay ou a te vrèman enpòtan. E jodi a, m t ap di sa avèk yon zanmi yè, Zonèz, Tripotay, e Misyonè, anpil lòt nèg ankò. Travay nou te konn ap fè a, mesye, konnen n pa t konnen ki enpak li te genyen. Paske lè nèg la nan katye popilè, nan geto a, li wè 27 fè yon mizik, li wè Zonaz ap pale de li, Robenson envite l, Tripotay ap pale de li, rèv li se fè yon mizik tou, on lè pou l vin nan rapwoche, pou l vin nan emisyon Zonèz, Misyonè, paske la l gon pwojektè sou li. Se te yon travay ki t ap fèt, men se te san relach, men pa t gen pri, men anpil moun pa t konprann li nan sosyete a. Sa te fè, e peryòd barikad wak fenm, olye nèg la al manyen zam, men l plis anvi fè pati de yon gwoup rap. Menm lè w ka di li gon tandans, l ap goumen swa pou mouchwa, oubyen pou rivalite. Foli, ann di pawòl la klè, ann di nèg la gon foli atis. Nèg la gon foli, nèg la gon foli pou l tradui reyalite l ap wè Ozetazini, men li te vle ke pou moun wè l, mesye, atravè rap. Swa li nan do 27, li nan do Zonèz, li nan do Barikad, li nan do Rockfam, Diòzi, men ou wè l, men se pa t manyen manch. Men se pa t genyen entansyon oubyen se pa t kreye, lentansyon pa t kreye. Men se paske te gen seri de moun ki t ap fè de seri de travay pou te konbat li. Petèt menm nou menm nou te konn pa t konn si n t ap fè travay sa. Mwen menm avan tou, m s on travayè sosyal. M fè plizyè tan m ap travay nan plizyè katye popilè avèk dè òganizasyon, non sèlman kòm atis men kòm travayè sosyal, bay fòmasyon avèk de seri de jèn mwen fè eksperyans lan e m fè l nan pwovens tou. Avèk de seri de kamarad ki te nan inivèsite e lòt kamarad. Mwen menm. Sa s on kote jis Kafou. Ou konn Kafou se santral hip hop. M ale jis Kafou. M bliye non klèb la, 27 ap sonje. M al òganize li, m pa t envite 27, m pa t pale avè w, m pa t pale avèk, kijan yo rele patnè m nan, Top Tchouko, you understand, m pa t pale avèk, kon lòt patnè ankò wi, w ap esplike pi byen. M pa t esplike nèg yo. M te gen yon aksidan, sonje aksidan an, m pa t ka mache. M te gen pou m al Kafou a jou sa, pou m fè reyinyon an. M pa ka move. Tèlman m gon gwo bagay nan jenou m, m pa ka move. Aksidan m te fè a, sonje moto a te trennen m avèk prensès mwen dèyè machin nan, I mean dèyè moto a. Pye m anba moto a, pye m anba moto a. You understand? Pitit mwen nan bra mwen, epi machin nan frape nou, moto a ap trennen nou. Se rezon sa m pa t ka ale nan bidon bit la, jou sa pou m fè reyinyon an. Men kote enèji mouvman an tèlman fò. Nèg yo, m pa konn kijan nèg yo konnen m ta bay gen yon reyinyon k ap fèt nan klèb la. Kiyès ki prezante jou sa pou fè reyinyon an kontinye, pou pale a jenn yo? 27, Top Tchouko. M pa t janm pale a Top Tchouko, m pa t janm pale avèk 27. You understand? M te gen yon nèg ki rele 5, m bliye. 27, se sa m ap pale avèk nou man. 27, I love you boy. Trust me my nigga, it's hip hop baby. You see what I'm saying? Mouvman pa trèt. Ou wè nèg ki fè mouvman pa trèt. Yeah. Nèg yo vini yo kenbe pou mwen. Monchè ou konn sa ki te, m sonje rap forum fin kraze epi nèg yo konn fè bidon beat. Epi gon nèg ki rele m li di m yo, Zonès gon bagay l ap vin fè Kafou. Epi menm kote a m gen de twa nèg ki rele m mèt klèb la. Misye di yo, m konnen Zonès ekip ou l ye, misye gon bagay l ap vin fè la, m di kisa? Li di m on reyinyon, m di a m pa konnen non. La misye di a, misye gen lè ap vin fè bagay la la. M di an men touleka m ap ateri. M rele Tchouko, m pran Dipizi, m pran Dino, m pran tout MC nèt. La lè m di nèg yo, ah nèg gen nèg ki di ah monchè nèg la vin fè yon bagay li pa t envite. M di mesye, Zonèz pa konn nan bagay a nèg. Depi w wè Zonèz ap vin fè yon bagay, kontwòl nou l pa genyen, n ap ateri sou Zonèz. Lè nou rive nan bagay sa, e w konn sa k bèl, lè yo vin fè beat on beat la. Monchè, shit man, rap kreyòl man, rap kreyòl, come on man, rap kreyòl. Mesye, m sonje man, lè n ap fè beat on beat, gon ekip nèg anlè man ki nan bif. Se nou deplase pil MC n al kot nèg yo, n al chita pale a nèg yo. Ou konn sa, konn ki pouvwa mizik te ba nou? Mwen m sonje, m sonje, m sonje on geto ki gen bif. M pa janm bliye sa, Matisan man. Lè sa a, pa t Matisan sa a non. Te toujou ba, mesye m ap antre anndan geto yo man. M ap pale a nèg yo, m ap di nèg yo, yo, mesye fòk nou poze nou tout e frè nou ye man. Wè tout nèg ap di yo 27, ou fin pale, tout nèg ap bay akolad. Kòmsi nou menm atis, nou te gon pouvwa, nou te gon respè. Lè nèg la wè e Zonèz, li wè Misyonè, li wè e Obenson. Kòmsi, premyèman pa t gen entènèt, nèg ap pede tande Obenson. Chak lè nèg la tonbe sou Obenson, e kòmsi li tonbe sou yon nèg li pa janm ka wè l ap tande, sa vle di Obenson santi kòmsi Obenson on sipèsta, sa vle di nèg la gon respè pou ou antre anndan geto a, nèg la ap achte bagay ba w bwè, ou ap sòti, nèg la fè yon ekip nèg, ou gen dwa gen nenpòt 20 nèg k ap sòti anndan yon geto avè w, kòmsi ou ale kòm atis lè w rive, ou chita tout nèg ap di sa w vle, kòmsi nou te gon pouvwa. Se domaj, e mwen vle fè entèvansyon sa pou m di sa. E m toujou ap di sa Robenson. Se domaj, nou rate, menm jan w wè peyi a rate anpil okazyon pou l te dekole, 12 janvye, avèk lajan Petro Caribe, tout sa yo, se opòtinite peyi a te jwenn pou l te dekole, li pa pran yo. Menm jan tou, biznis mizik lan, gen de seri de opòtinite nou rate. Premyèman, jenerasyon Tabou Combo rate opòtinite pou yo te take off mizik ayisyèn nan, pou yo te kreye estrikti sa k rele endistri mizikal ann Ayiti. Domaj yo rate l, paske lè w pran yon djaz tankou Tabou Combo ki fè le tour du monde, ou pran de seri de djaz ki fè le tour du monde, nan peryòd pa yo a te gen opòtinite. Lè w pran lè Rasin ap take off, lè w pran Boukman, ou pran gwoup Eddy François, ki te gen mwayen, paske sou Boukman, si yon nèg pa t konn sa, Boukman, Sony te an poupale pou l te vin siyen Boukman. Sa vle di, ou wè nan ki nivo mizik ayisyèn nan te nan yon peryòd, nou rate tout okazyon sa. Nou rate lòt. Ok, kisa ki regle pou tripotay ki anba a, k ap riske lavi l chak jou? Tout moun bezwen enfòmasyon. Huh? Who got tripotay back? Yeah. Oh, sa ki kenbe mouvman, sa misye, yeah, but after that, kisa nou fè kòm asirans pou misye? Ok. You understand? Fò nou kòmanse panse pou mouvman pa nou an. Sa vle di nou vle, ok, nou vle rete menm jan ak konpa. Diferan televizyon, menm boulanje a diferan pen, ap toujou gen moun k ap fè kòve, lanfè ap toujou gen moun, pase Bondye pa ka ebèje tout moun sa yo. On lòt show, e pral pou vandredi. Mèsi a tout moun. Tenas zanmi m! One love, m ale. Yo, twòp politichyen k ap toujou mete nan kòlè. Kòman nou vle pou yo.